Yon gran salitasyon a chak grenn nan nou e byenvini sou chanèl la yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa nou pote yon analiz nou fè sou mizik videyo Mechans-T ki fenk soti a la ki titre Nou Pranl lan. Nou pranl nèt, nou pap bay li ankò. Byen ke nou konnen l vrèman rèd amò, se yon videyo ki mechan mechan, men pandan w ap gade l gen anpil ti remak ou ka pa fè, anpil ti detay ki echape w. Ebyen se prensipal bi videyo m nan, vin eklèsi w de tout ti detay ki kache nan videyo Mechans-T ki fenk soti a la. Donk, se yon videyo k ap vrèman enteresan pou n ta enstale nou konfòtableman pou n al swiv li avè m. Chèf lan, sa fè kèk tan m ap ret on klasik pou rap kreyòl tankou septan. Men ou menm ki nouvo sou paj la, pa bliye abone, met yon like sou videyo sa, kite yon kòmantè, l ap vrèman fè m plezi e sa ap montre ke ou ban m love la a 100 pou 100. Avan m bay plis detay nan ti bout videyo sa, m tyen a felisite atis la, Mechans-T, bèl pwojè, bon bagay frero, e ou merite respè w ap jwenn nan moman an, ou travay pou sa. Nan moman ke n ap pale a la, Mechans-T gen anpil respè pami gran dot rapè ankò, yon nèg tankou Wendyy, Fantom, Mechans-T ap fè non l site de jou an jou, pi plis ke jan l te ye oparavan, èske nou konprann? But pou moun ki t ap di ke m se fanatik entèl, m se fanatik this that, non, m se fanatik rap kreyòl, depi moun nan konn fè rap l ap fasil pou wè m renmen l amò e m pale byen de li, donk m se fanatik Blaze One, Kenfs, D-fi, Fantom, Wendyy, Mechans-T ak byen dot rapè ankò, Baky Popilè, tout nèg ki konn fè rap, Master Brain, donk w ap wè m renmen nèg sa yo amò e m pale byen de yo, donk m pa fanatik yon sèl rapè, donk m se fanatik rap kreyòl pou nou pa janm di yon bagay konsa ankò, èske nou konprann? Bon. Pou n ka jwenn premye remak nan mizik videyo Mechans-T a, ann fè yon retounen nan mizik videyo Wendyy King lan ki titre Longue Vie a. Lè n ap byen gade kòmansman mizik videyo sa a, n ap wè l gen ekipman Casa de Papel yo sou chinwa yo. Èske nou konprann? E te gen yon fi pami yo. Nou wè yon dezè epi genyen chamo. Se konsa ke nou te fè remak la nan mizik videyo Longue Vie Wendyy a. Men lè nou retounen sou pa Mechans-T a, n ap wè l gen ekipman Casa de Papel la, li gen yon fi pami yo vrèman, li gen dezè a, men l pa genyen chamo. Nou fè donk videyo sa li menm nou ka di ke l pa jwe Dubaï. E se te premye remak ke nou fè nan mizik videyo Mechans-T ki titre Nou Pranl lan. Dezyèm remak nou fè nan mizik videyo Mechans-T a, si n ap byen gade, Wendyy pa te la, lè l retounen, li pran sa l te sere a. Ha! Pa bliye, nan mizik Longue Vie Wendyy a, li te gen yon chinwa, yon fo chinwa li te pran mas Casa de Papel la nan men l. Swadizan yo di se kouwòn King lan moun sa t ap siye pou li. Konprann sa m ap di a. Nou konprann? M pa vle n al fè vye kòmantè. Konprann. Wendyy pa te la, li te sere kouwòn li, lè l vini, li pran l. E si n ap byen gade nan mizik videyo Longue Vie Wendyy a, n ap wè gen yon moun ki t ap fè l pase pou yon chinwa, e lè Wendyy parèt, li pran kòmand la nan men l. Donk, li pran mas la, swadizan moun yo di se kouwòn nan li pran, e anpil moun di se avèk Mechans-T l ap pale. Kòman l fè ap pale ak Mechans-T? Enben, se Mechans-T, pandan Wendyy pa te la, ki t ap domine HMI la. Jiskaprezan, Mechans-T ap frape toujou, èske nou konprann? Donk, Mechans-T gentan gen yon hit nan men l, hit sa Mechans-T gen nan men l lan, l poko ap tonbe konsa. Wendyy pa te la, Mechans-T ap souke HMI la, tout lide m di m, men l ap fè 100, nou wè w, e lè Wendyy parèt, li pran kouwòn nan nan men Mechans-T, donk li fè l konnen se li ki mèt, se li ki wa. Ann nou avanse, m pral ban nou plis detay nan ti bout videyo sa. Yo nan men nou, menm si w avèg w ap wè. Twazyèm remak nou fè nan mizik videyo Mechans-T a, se ke Mechans-T montre ke l gen kapasite pou l jere kouwòn King lan. E wi, nou pral di m pale anpil m ap fè zen, se pa zen m ap fè, jan ba yo ye se konsa m lage yo. Nou ka wè kijan Mechans-T fese chinwa a atè ak kou, li kase tout djòl chinwa yo, non, e pa nan sans nou panse l la. Li montre nou nan sans sa, aksyon an fèt nan sans sa, men nan sans li vle pale, li montre ke lè l lage yon mizik, e fanatik Wendyy yo kanpe dèyè l, yo bay love la, yo respekte l antanke yon gran, donk li gen kapasite pou l jere kouwòn King lan. Men gen yon bagay ki vin rive ankò. Poukisa lè Mechans-T fin pran kouwòn nan, li remèt Wendyy li? Ann avanse, m pral ban nou plis detay. Gen anpil moun ki ka pa konprann sa. Gen anpil moun ki ap poze tèt yo kesyon, poukisa Mechans-T fin pran kouwòn nan, li remèt King lan li ankò? Ban m fè yon brek pou m montre nou kisa Mechans-T vle fè pase. Èske nou konnen lè Wendyy t ap antre nan HMI la, te kòmanse ak karyè mizik li, Fantom te deja la e anpil moun te bay Fantom anpil love, èske nou konprann? Donk, Fantom gen anpil moun ki te gentan di Fantom se papa rap kreyòl li ye. Men, lè Wendyy antre nan HMI la, li antre, èske l te vini ak yon ide pou l te pran grad papa a nan men Fantom? Never, li pa t janm fè yon bagay konsa. Li parèt, li di l se king rap kreyòl. La, nou konprann? E majorite moun renmen papa, majorite moun renmen king lan. Se sa Mechans T vle fè nou konprann. Li pa enpòtan pou nou parèt pou nou di konsa nou pral detwone Wendyy, yon nèg ki gen popilarite konsa, yon nèg ki gen respè konsa. Si w parèt brèf konsa w di w pral detwone Wendyy, w ap jwenn anpil moun ki pral fè w bese devan Wendyy, met ajenou devan l. Donk, Mechans T parèt, li pa vin pou detwone Wendyy, men li vini antanke yon ekstratèrès, yon japonè pou l travay, fè popilarite l, nenpòt fason sa ye pou l atire yon bann moun vin swiv li. Èske nou konprann? Bon, se sa ke Mechans T fè pase nan ti bout videyo sa. Pafwa li pa enpòtan, se plas moun nan w dwe pran vrèman. Kreye pwòp plas ou, vin ak chèz ou, èske nou konprann? But, e pou fini, Mechans T bay sa k te la avan yo, sa yo k t ap fay lontan pou rap kreyòl la te rive pi lwen yo, sa yo ki tonbe o kou de karyè yo, yon love pou G-Bobby Bon Flow, love pou Katafal, Dat Dejavu, e nou, si n ap byen gade, n ap wè ke Mechans T mete Fantom an premye, li mete Wendyy an dezyèm, epi l mete li menm an twazyèm, donk 3 rapè sa yo nan tèt lis la. Pa pran pòz nou pa konprann. Se konsa ke mwen menm mwen te vini pou m te pote 3 gwo remak ke m te fè sou mizik videyo Mechans T a. N a di m sa nou panse, pa bliye met yon like, abone si w poko fè sa. Tchaw tchaw, n a wè ankò nan yon lòt videyo.